Cheri, men vòlè a. Men. Yo men. Kanpe tèt ou. An? Se ou menm ki vòlè telefòn madanm mwen an, osinon se ou menm ki te ranje avèk lòt ti asasen an pou te pran telefòn nan? Leve tèt ou non, pase la cheri. Men, sa k gate sitiyasyon an nèt, se lefè ke m te retire po a nan telefòn nan jodi a. Ah, ok, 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 ok. Sa di, po telefòn nan, li te lakay ou? M kite l lakay la. Enben, ok, pa gen pwoblèm monchè, sa pa anyen. Demen si Dye vle, w ap mete po a nan telefòn ou nòmal. Ou tande? Yeah. Ann pase nan plan an kounya. Pou lè m parèt devan w, pou lè m parèt ak manzè, ou konn gen ou gentan konn kijan m ap parèt. Byen fache, bagay. M menm di manzè ke ou te pran yon kòb pou mwen. M parèt byen fache, pou li nan men m, sa w tande a, nou pral fè plan. Gen de fwa tou, fò pa twò egzajere. Ah monchè, bon m dwe ba w sou fanm nan. Ou konn sa k fè m di w sa? Lè w al di manzè konsa, wi, m konn m pran bagay, men se vre, li pa konnen si se plan k ap fèt non men. Ah monchè. Li ka pran m pou gwo vòlè. Men sèl fason pou m te debarase m avè l monchè, m oblije di. Ou lave m. M pa fin lave w nèt. Bon, men kijan n ap fè sa. Ou wè lè m rive devan w, lè m rive devan w avèk manzè, m ap pran telefòn nan nan men w pou m verifye l. Yon sèl mwen di, se pa li menm monchè. Sa m t achte pou ou a pi nèf. Sa bon. Ah, se pa li menm non cheri. Sa m t achte pou ou a pi nèf. Ou pa wè se yon eze sa ye? Lè sa menm. Tout bagay fini wi. Plan sa bon wi man. N ap kenbe l pou demen si Dye vle. Yeah. Sèlman, m vle w chita bò lakay ou, oubyen kanpe, m pa konnen kijan w ap ye. Epi M ap gentan di w kot m ap ye monchè. Pa gen pwoblèm. Anfòm. Ann lage nou non men, nou p ap fè anyen la. Enben n ale non. Kouman li pa ouvè bouch li pou l pale a? Non, misye pè ouvè, sa vle di, sa vle di li pa konn anyen, li pa konn anyen, dan sere, bagay. Gade, mwen w pa vle pale. M ka fè w souse koulin nan wi. Ah! Voye bay telefòn nan cheri. Voye bay telefòn nan. Telefòn pa ta nan men. Gen lè w panse madanm, mwen di pou m achte telefòn sa bay madanm mwen, gen lè w panse yo ban m kat telefòn. E bon sa e telefòn an m wi men. Èske yo di se pa telefòn ou ye la? M pa janm di pa telefòn ou non, men m di w ban m gade l. Sa pa telefòn ou an? Wi, se pa telefòn mwen an, m te remake telefòn mwen an. Non, sa se yon telefòn kraze fò lave monchè. Yon telefòn kraze, pa pwoblèm. Ah, eskize yo patwon. Eskize? Non, sa se yon akizasyon. Akizasyon? Wi, sa se bagay. Li ka kraze telefòn nan tou, wi cheri. Non, se pa vrè sa. Sa se yon, petèt sa se yon. Li ka kraze telefòn nan, paske lè m jwenn ansanm avè l la, misye tèlman pase m anba tenten, li menm di m, oh, atansyon, atansyon, lè m vire tèt mwen, m pa menm wè moun nan. Li menm konnen li fè m konnen li ka ban m kalòt. Pa di m sa cheri. Men gon bagay nan tou pa ta dwe koze pou ta di ke w bay madanm nan kalòt men malgre sa. Bay nou vin fè la se bay pou rele chèf vin pran nou la. Fè chèf vin pran nou non. An nou fè dlo kò benyen w kò la. M ka kite l nan men w la m kite w nan zen wi. May di se ou ki bay. Manti. Respekte l. Sa va? Oh. Mwen byen, ou menm? Wi. Jan w parèt sou mwen la, konnen ou konnen. Ou konnen. Afwa fòde nou kredi. Anpil. Mwen bay pran chèz pou ou. Chita la. Koman sa vye la koute? Tèt mare. Nou sot maze pitit. A ki moun nou sot maze? A ki moun? Ou wè lòt jou lè m te soti la m te vin di bò zen an. Wi. Pandan m sot, pandan m fin rive lakay la, aprè sa m soti, m kwaze ansanm ak yon ti patnè, ou konn m te di w yo te pran telefòn nan men m. Lè m gade telefòn nan men ti patnè. Men kiyès? Moun ki te pran l lan oubyen? On zanmi e mennaj mwen an. Lè m gade met telefòn nan men l, l ap pale nan telefòn. Kounye a lè m al pale ansanm avè l, m al mande l koze. Ey, nèg sa di l ka ban m kalòt. Kounye a, lè m al Li di l ap ba w kalòt? Wi, sou telefòn nan. Kan li fini, li di konsa, o, atansyon, atansyon, lè m voye je dèyè, m pa wè pyès anyen. Lè m vire kot nèg, nèg pa ale. Li disparèt. Yon kote. Kounye a, lè m vin ak m di l sa. Kounye a, li di m, li ban m randevou demen maten pou n al kot nèg la. Lè n al kote l, kounye a, lè yo kòmanse pale, kòmanse pale, m pa konn si se ranje yo ranje, si se pa ranje yo ranje. Oh, ban m gade telefòn nan. Oh, cheri, se pa telefòn w la sa ye non. Kòman e pa telefòn ou? Ou pa t konn telefòn nan, ou pa t wè telefòn nan byen? M pran nan zen wi pitit. M pran nan zen. Kounye a, se pa telefòn w la, telefòn w la pa t kraze, telefòn w la se telefòn tou nèf. Lè fini li tou kraze kite sa tou. Li vire kite telefòn nan nan men nèg la. Li kite telefòn nan. Wè bagay sa a se yon bagay m pa ka konprann. Tankou se yon konplo yo fè, tankou yo bagay yo menm a yo y ap bagay. Ou gon bagay pou fè, fò w met veye nèg sa tou wi. Genlè se sa m pral fè wi. Fò w met veye nèg sa. Paske yon moun pa ka la pou konsa pou rive yon kou. E ou menm ou pa prè ou pa rape telefòn nan nan men nèg la w ale. Mezanmi, mwen menm, nèg pa ban m chans pou m pale non. Ka sè m. Ou konnen m sezi? M tèlman sezi bay sa pitit. M pa konn sa pou m fè la. Sa fèt la menn? Yo. Ouf! Manke ay koupe tèt m la wi. Yo! Te m poze w yon kesyon menn. Yeah. Kote w jwenn tèt vid sa? Wi. Yo, m pa konn se te mache m t ap mache epi m jote m pran met nan pòch an. Ah monchè, tèt manzè twò vid monchè. Kòmsi manzè pa gon soupson menm ki ka di l èske se pa jwe w ap jwe l. Kòmsi li toujou met nan tèt li l ap jwenn telefòn nan. Ah, li toujou kenbe menm estanda. L ap jwenn telefòn nan. Pou m ba, ou wè kon e la? M kon gade yon lòt telefòn pou m ba li. Chaje. E koulin sa kote w jwenn li? Ah, kouman lè m ap vin la, lè pale m pral fè aksyon an, epi sa w m pase pran nan men yon nèg. Ou la kounye a mèt la ap tann mwen pou m ba li. Non, jale m di yo prete m sa. Manzè pa ta la. E pandan m nan wout, m pa wè manzè. Manke pèdi nan fim nan. Vin pou m ri a plizyè repriz wi menn. Non monchè, pou lè aksyon sa ou dwe serye monchè. Swa ri la. Manzè ap tou dekouvri nou menn. Bagay la rèd. Pa ri ki non menn. Non men e sa m ta pral di w la menn. M pa konn wè misye depi maten menn. Piga e ti dam li a al tcheke a. Bagay ap plede la. M tande misye ap pale la menn. M kwè misye ta poze bagay sa yo. Wap de fò mwen la depi nimewo tonbe ou pwès tou menm. Ah pa sa menm. Wè nimewo a, e nimewo a ki pi gwo baryè ki te ka genyen monchè depi ou genyen tout bagay prèske sèt ok. Ok men, mèt monchè, mèt koulin sa nèg anm la ap tann li nan menm m pa ka rete non. Gade ok, kon l fin echwe nan plan sa la, kisa w pral di l la menm? Kisa li pral di m? Ok, e si tout fwa li ta ensiste toujou? Pou m bay telefòn nan? Yeah, ki lòt plan ou pral fè la? Kòm ou se lòm plan, w ap ban m plan. Enben ok, an nou pa. An pasan, plan an bon. Non, bon plan li ye. Tout plan yo bon, wè m la. Se mèt plan m ye monchè. Lòm plan, enben m lage m. Le planificateur. Yeah. Bon m ba w yon zen pitit ti gason m t ap pale w de li. M te pran nimewo l, m kòmanse pale. Ah! Jodi a, li di m konsa, pou nou sòti. M bezwen ba w yon big break. Fò teste pou wè kote l ye. Wi sè. Mwen di l konsa, dat kay kote m ye a wi, se 12 mil dola m ap peye kay la, m gen 2 mil dola, m rete 10 mil dola. M wè si l ap dakò. Wi, plan bon. Lè fini tou, m ap di l konsa ankò, m wè yon telefòn sou Amazon, yon iPhone 13 pou l achte pou mwen paske m byen renmen l. Mwen wè sa l ap di m, si l ap ban m kòb la, avèk si l ap achte kòb. Si li renmen w tou. Si w ap wè, si li pa renmen w tou, w ap wè tou. Plan. M kwè li pa renmen m. Sa e blofè deyò a. Mwen m pa konnen si pa m nan se pa yon blofè li ye tou. Non pa la li jan w ap esplike m istwa sa ye la humm m pè wi m pè nèg sa fòk ou fon mouton fò mouton m nèg sa w bon nèg la fò mouton m nèg la. Fò m mouton w pou w pa janm soti sèl kay w rete ou pa janm soti. M soti ba frè, lè m soti m pa wè w. Pandan w vin chèche m isit la pou w al montre m nèg la. Oubyen pandan w avè l ou rele m nan telefòn bay konn nèg sa. Paske fò m wè je nèg sa wi. Li ka yon vòlè. Ou ka byen wè m rekonèt li wi. Enben oke. Enben sa n ap fè? Ebyen sè m se jan w wè m di w la. M pral met rad sou mwen m al kot nèg la. Se tann m ap tann li rele m la. M pa ka ret nan kay la pou l avè m. Lè m sot kot nèg la m ap wè zen. Te mèt se ka w m pral tcheke w nan lari a m pa konn kote m ap jwenn ou. Enben oke sè m. Enben m pa rete non, m ap tou lèse w ale. Ok cheri, dakò. Christy resi pran nan lari. Li di m yo rive devan nèg la, menajè la devan telefòn li la sa. Nèg sa, fòk nou mennen yon ankèt sou li, se ka se yon vòlè nèg la ye. Kounye a aranjman yo fè. Antouka, m ap di w bye.